Maître Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Medam e mesye fanatik Black Colin Konpa Live yo, kòman nou ye? Nou sot tande kòman bagay la ap dewoule an Ayiti, malgre nou konnen nou menm se mizik nou fè, men sa li on ti jan ap touche tout moun, tout kouch nan sosyete a, paske depi w se ayisyen, fòk ou konsène de sa k ap pase la an Ayiti aktyèlman la. Nou konnen jodi a, pouvwa te fè konnen genyen tantativ koudeta ki te fèt pou yo te voye prezidan an ale, ki pa t rive reyisi, men kounya la, sa nou wè la, s on lòt bagay. Opozisyon an enstale nouvo prezidan yo kote yo di prezidan sa a se li k pral ranplase Jovenel Moïse. Se yon jij kou de kasasyon, se moun ki pi ansyen, jan nou tande l di nan videyo a, ki pran plas pou ranplase Jovenel Moïse antanke prezidan Dayiti. Men gwo kesyon n ap poze aktyèlman la, kòman pou ranplase yon moun san l poko ale? E pa gen okenn akò ki fèt kote prezidan Jovenel di l ale, men opozisyon an ranplase l kanmenm. Pita la nou pral gade kòman bagay yo prale ann Ayiti. E si bagay sa a pa fon sispann, e m ka di nou kapab gen anpil terè ann Ayiti paske e opozisyon an kanpe an 4 4 2 la, prezidan an ki se pouvwa a kanpe an 4 4 2, pa gen moun k ap bay vag, nou konnen se yon peyi demokrasi, se sa k fè w wè yo kapab mete prezidan pa yo pandan gen yon prezidan, e prezidan an di w jodi a fè l 4 an, sa vle di prezidan an rete jiska 1 an ankò pou l kite pouvwa a pa vwa eleksyon, jan nou konn tande li di a, se nan eleksyon li prale, si yo vle al nan eleksyon, se la li prale. Nou wè peyi ap soufri mesye yo, sèlman sa m ka di nou, mesye pouvwa yo, mesye opozisyon yo, peyi ap soufri. E peyi ap soufri, moman an se pa moman pou nou nan kraze brize, swa ke Jovenel al fè wout li, oubyen tou nou menm n al nan eleksyon a Jovenel pou n bay peyi a yon tansyon ki nòmal pou ka ede avèk ensekirite ki nan peyi a, e sitou zafè kidnaping nan k fè moun pa ka sòti, moun pa ka al okenn kote, y ap kidnape moun, e nou wè menm djaz yo la, aktivite yo kanpe, pa gen bal k ap jwe, dezòd totalman nan peyi a, m ta renmen nou bay peyi a yon chans. So, nou mete tèt nou ansanm pou nou konn sa n ap fè, si se nou menm k ap bay li, si se Jovenel, m pa konnen jan n ap fè a, si nou pral nan eleksyon, al nan eleksyon ti mesye, si Jovenel ap kite pouvwa a, kite pouvwa a, men pa kraze peyi a ankò, bay peyi yon ti chans pou nou wè èske nou kapab kontinye viv ladan l, pou nou wè si paran yo, timoun yo te kapab al lekòl pou yo sove yon ti edikasyon, paske nou konnen pita va pi tris si edikasyon an pa fèt byen. Ti mesye yo, nou konnen sa, e nou konnen se jenerasyon 10 an, jenerasyon k ap vini an la, se li k pral peye konsekans e sa n ap fè la, konsekans dezòd sa yo k ap fèt andedan peyi a, ke nou ta renmen pou chanje. Ti mesye, mete tèt nou ansanm, opozisyon, pouvwa, nenpòt sa nou ye a, mete tèt nou ansanm pou n met peyi a sou yon lòt ray, paske peyi a ap soufri, li bezwen pitit li, li bezwen moun ki konsène, li bezwen moun vanyan, li bezwen yon P. Desalin, li bezwen moun ki kwè, kwè, kwè Ayiti kapab chanje pou kapab fè chanjman sa a andedan peyi a. Men nou menm n ap tann pou n wè kòman sa pral pase, paske jan m di nou an, tansyon an la pral on ti jan monte lè l fin jou la, nou konnen l bonè toujou, e. Tansyon an pral moute nan kapital la, li pral moute an Ayiti, kapab gen manifestasyon toujou nan lari a, paske jodi a nou te wè se te 7 fevriye, kote yo te mete pou yo t al fè manifestasyon, pou yo t al voye Jovenel ale, nou wè jan l te pase, pa t gen gwo efò k te fèt, e kòmsi se te yon grèv ki t ap fèt jodi a, pa t gen manifestasyon vre, e menm nèg opozisyon yo nou pa t wè nan lari, men genlè se kou a nèg yo t ap prepare pou yo annik enstale nouvo prezidan yo aswè a la ki se mesye Joseph Jean Louis, se yon jij de kou kasasyon ki ranplase Jovenel Moïse, se sa yo di, malgre Jovenel Moïse li menm poko bay demisyon pa l, li prezidan jiskaprezan, e nou aktyèlman la nou genyen 2 prezidan an Ayiti, 2 prezidan an Ayiti, tou 2 nèg yo genyen J nan non yo, se Jovenel epi tou se Joseph, sa vle di ti mesye degaje nou, ranje peyi a, mwen menm se sa m ap tann, m pa bezwen konn kiyès ki prezidan, Tou senpleman depi moun ki prezidan, ban m lapè pou m antre nan peyi m, bay malere yo travay, mete kouran, bay dlo potab, e transpòtasyon fasil de vil a vil, de depatman a depatman, se sa mwen menm mwen konsène vrèman vre, ki enterè pou genyen se kiyès ki prezidan ou pa, depi moun nan ap travay li merite plas li a, li kapab fè l, men si w pap regle anyen tou, pa gen rezon tou pou yo kenbe w ti tonton. Ebyen mesye degaje nou, ranje peyi a, met peyi a sou ray mezanmi, Ayiti bezwen chak grenn Ayisyen. Pa bliye w sou Black Colin Konpa Live, nou konnen kijan n fè bagay yo yon fwa. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Je suis Maître Joseph Mécène Jean-Louis, magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République. Suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel du président de la République, Son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, ce 7 février 2021, je déclare accepter le choix de l'opposition et de la société civile pour pouvoir servir mon pays comme président provisoire de la transition de rupture. Que Dieu veille sur la nation haïtienne. Medam e mesye fanatik Black Colin Konpa Live yo kòman nou ye nou sot tande kòman bagay la ap dewoule an Ayiti malgre nou konnen nou menm se mizik nou fè men sa li on ti jan ap touche tout moun tout kouch nan sosyete a paske depi w se ayisyen fòk ou konsène de sa k ap pase la an Ayiti aktyèlman la nou konnen Jodi a, pouvwa te fè konnen genyen tantativ koudeta ki te fèt pou yo te voye prezidan ale ki pa t rive reyisi. Men kounya la, sa nou wè la s on lòt bagay. Opozisyon an enstale nouvo prezidan yo kote yo di prezidan sa a se li k pral ranplase Jovenel Moïse. Se yon jij kou de kasasyon, se moun ki pi ansyen, jan nou tande l di nan videyo a, ki pran plas pou ranplase Jovenel Moïse antanke prezidan Dayiti. Men, gwo kesyon n ap poze aktyèlman la, kòman pou ranplase yon moun san l poko ale? E pa gen okenn akò ki fèt kote prezidan Jovenel di l ale, men opozisyon an ranplase l kanmenm. Pita la nou pral gade kòman bagay yo prale an Ayiti e si bagay sa a pa fon sispann e m ka di nou kapab gen anpil terè an Ayiti paske e opozisyon an kanpe an 4 4 2 la, prezidan ki se pouvwa a kanpe an 4 4 2, pa gen moun k ap bay vag, nou konnen se yon peyi demokrasi, se sa k fè w wè yo kapab mete prezidan pa yo pandan gen yon prezidan, e prezidan an di w jodi a fè l 4 an, sa vle di prezidan an rete jiska 1 an ankò pou l kite pouvwa a pa vwa eleksyon, jan nou konn tande li di a, se nan eleksyon li prale, si yo vle al nan eleksyon, se la li prale. Nou wè peyi ap soufri mesye yo, sèlman sa m ka di nou, mesye pouvwa yo, mesye opozisyon yo, peyi ap soufri. E peyi ap soufri, moman an se pa moman pou nou nan kraze brize, swa ke Jovenel al fè wout li, oubyen tou nou menm n al nan eleksyon a Jovenel pou n bay peyi a yon tansyon ki nòmal pou ka ede avèk ensekirite ki nan peyi a, e sitou zafè kidnaping nan k fè moun pa ka sòti, moun pa ka al okenn kote, y ap kidnape moun, e nou wè menm djaz yo la, aktivite yo kanpe, pa gen bal k ap jwe, dezòd totalman nan peyi a, m ta renmen nou bay peyi a yon chans. So, nou mete tèt nou ansanm pou nou konn sa n ap fè, si se nou menm k ap bay li, si se Jovenel, m pa konnen jan n ap fè a, si nou pral nan eleksyon, al nan eleksyon ti mesye, si Jovenel ap kite pouvwa a, kite pouvwa a, men pa kraze peyi a ankò, bay peyi yon ti chans pou nou wè èske nou kapab kontinye viv ladan l, pou nou wè si paran yo, timoun yo te kapab al lekòl pou yo sove yon ti edikasyon, paske nou konnen pita va pi tris si edikasyon an pa fèt byen ti mesye yo, nou konnen sa e nou konnen se jenerasyon 10 an, jenerasyon k ap vini an la, se li k pral peye konsekans e sa n ap fè la, konsekans dezòd sa yo k ap fèt andedan peyi a ke nou ta renmen pou chanje. Ti mesye, mete tèt nou ansanm, opozisyon, pouvwa, nenpòt sa nou ye a, mete tèt nou ansanm pou n met peyi a sou yon lòt ray paske peyi ap soufri, li bezwen pitit li, li bezwen moun ki konsène, li bezwen moun vanyan, li bezwen yon P. Desalin, li bezwen moun ki kwè, kwè, kwè Ayiti kapab chanje pou kapab fè chanjman sa a andedan peyi a. Men nou menm n ap tann pou n wè kòman sa pral pase paske Jan m di nou an, tansyon an la pral on ti jan monte lè l fin jou la, nou konnen l bonè toujou. E tansyon an pral monte nan kapital la, li pral monte an Ayiti, kapab gen manifestasyon toujou nan lari a, paske jodi a nou te wè se te 7 fevriye, kote yo te mete pou yo t al fè manifestasyon, pou yo t al voye Jovenel ale, nou wè jan l te pase, pa t gen gwo efò k te fèt, e kòmsi se te yon grèv ki t ap fèt jodi a, pa t gen manifestasyon vre, e menm nèg opozisyon yo nou pa t wè nan lari, men genlè se kou a nèg yo t ap prepare pou yo annik enstale nouvo prezidan yo aswè a la ki se mesye Joseph Jean Louis, se yon jij de kou kasasyon ki ranplase Jovenel Moïse, se sa yo di, malgre Jovenel Moïse li menm poko bay demisyon pa l, li prezidan jiskaprezan, e nou aktyèlman la nou genyen 2 prezidan an Ayiti, 2 prezidan an Ayiti, tou 2 nèg yo genyen J nan non yo, se Jovenel epi tou se Joseph, sa vle di ti mesye degaje nou, ranje peyi a, mwen menm se sa m ap tann, m pa bezwen konn kiyès ki prezidan, Tou senpleman depi moun ki prezidan an banm lapè pou m antre nan peyi m, bay malere yo travay, mete kouran, bay dlo potab, e transpòtasyon fasil de vil a vil, de depatman a depatman, se sa mwen menm mwen konsène vrèman vre, ki enterè pou genyen, se kiyès ki prezidan ou pa, depi moun nan ap travay, li merite plas li a, li kapab fè l. Men si w pa ap regle anyen tou, pa gen rezon tou pou yo kenbe w ti tonton. Ebyen mesye degaje nou, ranje peyi a, met peyi a sou ray mezanmi, Ayiti bezwen chak grenn Ayisyen. Pa bliye w sou Black Colin Konpa Live, nou konnen kijan n fè bagay yo yon fwa. Je suis Maître Joseph Mécène Jean Louis, Magistrat de carrière, le juge le plus ancien à la Cour de cassation de la République, suite à la résolution du pouvoir judiciaire, le CSPJ, constatant formellement la fin du mandat constitutionnel.